E ou k rete. Ou pran, ou pran rive, aprè lwa, monte lwa. Bonjou tout zanmi entènot Grandans News TV. Se yon plezi pou nou toujou ansanm avèk ou depi yon zòn ki gen yon pwoblèm, popilasyon an mande sa, nou la pou nou kapab wè kisa pwoblèm nan ye. Jodi a la nou nan zòn Bèkye, kote popilasyon nan Bèkye ap plenyen de yon pwoblèm mayengwen k ap bay pwoblèm, yon dlo ki koule, ki soti daprè enfòmasyon nan DINEPA, nan tèt Sacré-Cœur Karakoli, dlo sa ap bay pwoblèm. Jodi a la nou fè pase nan zòn Bèkye pou nou kapab gade kisa bagay la ye e kote gen anpil ka malarya, dlo sa li menm deja bay moun yo. Epi n ap gade e kisa sa ye. Ebyen nou prezan nan zòn nan pou nou eseye gade e pwoblèm popilasyon an e tou kòman pou DINEPA menm kapab rezoud pwoblèm sa ki nan zòn nan. Dlo a genyen, li pote anpil moustik, ap bay anpil pwoblèm. Lè timoun yo ap jwe nan dlo, ap bay anpil pwoblèm. Timoun yo ka gen anpil bouton. Depi konbyen jou dlo sa, dlo sa? Li nan dlo, li la lon, li la byen kèk jou nan nenpòt 3, 4 mwa yo. Ok. Men 3, 4 mwa sa, e konbyen fwa nou jwenn kèk otorite pase nan zòn nan pou fon ti pale avè nou konsènan de dlo sa ki, pou yo ta pote yon solisyon pou nou? Nou pa jwenn bagay sa. Èske nou menm nou pa al nan DINEPA tou, bò isi a pou nou kapab wè kijan ka ede dlo sa, pou yo ka koupe dlo a pou nou? Non, nou pa ale non. Èske nou gen lòt wout aprè wout, aprè kote m wè dlo ap pase? Èske nou gen lòt wout? Non, sèl wout la li, yon sèl sot, yon sèl rantre. Men èske sa rive nan zòn nan, timoun yo, donk, ka lafyèv yo poko ateri nan zòn nan, fyèv malarya yo poko ateri nan zòn nan depi lè dlo sa? Kòmanse genyen l, pase chak kòmanse gen fyèv, vomisman, genyen l. Si ta gon mesaj w ap voye bay otorite ki konsène yo, kisa l t ap ye? Anbyen, sa ki mesaj m ta voye, pwoblèm zòn nan, kòmsi nou nan zòn nan, kòmsi se yon zòn yo pa bezwen nou, ou konprann? Yo pa bezwen nou nan zòn nan, se yon zòn ki imilye. Se yon zòn ki imilye, paske zòn sa yon zòn ki gen plis moun, men e li menm ki pi imilye. Wi, m ta kontan yo ta fè yon bagay pou nou, pou dlo a, paske l ba anpil pwoblèm. Leta pa janm fè okenn entèvansyon bò isi a, apa de wout sa yo te fè bò isi a. Non. Mèsi bokou. Bon, mwen menm mwen se Metellus Jean David. Alò mwen menm mwen se pastè legliz de Dieu Mission Avance en Plein Eau e nan zòn nan. E ositou mwen se yon timoun sèlman fèt, mwen pa fèt nan zòn nan. Mwen gen apeprè de 41 ane anndan zòn Bèkye. Men zòn sa a, se te yon zòn nou te genyen pwoblèm wout anpil, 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 anpil. Men se akoz de nou menm osi ki genyen òganizasyon nan zòn sa a, e ki apeprè genyen 18 an anndan zòn nan. Men se akoz de demach nou e atravè kè ki te rann ke nou reyisi ti wout sa a ki sanse kanalize e dlo te konn desann al lontan epi kè te vin arive jwenn avèk nou, li tande kri nou, enben li kanalize dlo a pou nou. Enben depi lè dlo a fin kanalize, nou sanse te genyen solisyon sèlman lè dlo a li desann, lè lapli, li te konn bay ti dlo a desann, li ale epi tout bagay rezoud. Men akoz yon dlo e nou aprann se DINEPA e ki bay dlo sa di kote de Sacré-Cœur. Ebyen depi lò zòn nan vin sanse gen imidite, mayengwen, fatra ki desann, pa kab, moun pa kab bale zòn nan malgre nou menm kòm òganizasyon. nou konn fè ti efò bale li, men depi dlo a vin ap koule a, li vin bay anpil pwoblèm, dlo a, fatra pa kab netwaye, moustik, mayengwen, moun pa kab dòmi leswa, sitou nan yon peryòd chalè, e li bay anpil pwoblèm. Men nou menm, se sa k fè, otan ke òganizasyon nou poko ale, se òganize n ap òganize nou pou nou wè egzakteman ki kote sous la ye, ki kote biwo DINEPA ye, ebyen pou nou te òganize nou pou nou te ale nan DINEPA. Paske si vrèman dlo a jan l ye a, yo pa chache kapte li pou yo voye l yon lòt kote, nou menm n ap oblije, n ap fè tout sa nou konnen pou nou pran radyo, pou nou pran ri, pou lari pou nou mande DINEPA pou li efase dlo a paske nou pa menm nan ti lye kote nou ye a nou pa menm gen wout, se ti kanal la nou genyen, se la moto, siklèt pase, tout bagay, men akoz dlo a li bay pwoblèm. Timoun lekòl pa ka pase lan kanal la, bay anpil pwoblèm. Nou mande ke fò DINEPA rapidman pou l fè tout sa l konnen pou li koupe dlo a pou dlo a pa koule nan zòn. Se pa sa nou menm n ap pran lari, n ap avèk fèy bwa nan men nou, n ap rele aba DINEPA rapidman fòk li vini e fò li efase dlo a. Mèsi, pastè.